Difikilte lavi a, pa rapò avèk difikilte peyi nou, Senyè, nou leve nan prezans ou, kèlkeswa kote yo ye, Senyè, nou mande ou e ke ou va avèk yo. Pèmèt ke, Senyè, nan moman sa menm, gen moun nou konnen, Senyè Dye, ki santi yo an vakans, paske legliz la, yo pa ka la. Gen moun, Senyè, ki ap benyen nan kòripsyon, men nou konnen, Senyè Dye, ou va ouvri zye yo kote yo ye a. Gen moun, Senyè Dye, se sikonstans peyi a. Yo te gen lakay yo, Senyè Dye. Y al pran desepsyon ka moun. Gen moun, Senyè Dye, nan moman sa a, se a la bèl etwal y ap dòmi. Gen moun, Senyè, ki pa t travay pou y ap mande kounye a. Men, Senyè Dye, kote yo ye a, Senyè, se nan mande yo ye. Men n mande w tanpri, Papa, ou va vizite yo pou nou, ou va pran kontwòl yo kote yo ye a. Menm jan Eli te nan gwòt la, Senyè te pran swen li. Ou te voye kòbo a pote manje pou li. Se konsa, Senyè, ou va fè pwovizyon pou yo chak. Senyè Dye, men nou chak ki la maten an, ki santi nou an difikilte. Gen moun jiskaprezan, Senyè, yo fè fòsin, yo voye timoun yo lekòl, men, Senyè Dye, se pa paske yo oke, se pa paske yo prè. Men n mande w tanpri, Pè, ou va ouvri dè pòt, Senyè Dye, pou yo menm. E, Senyè Dye, gen moun ki pèdi travay yo, gen moun ki pèdi komès yo. Men nou konnen, Senyè Dye, menm jan ou te konn voye pèp Izrayèl la, chak fwa l te peche, li ale, Senyè, li ale an kaptivite. Lè l retounen, Senyè Dye, ou te fè yon plan pou yo. Men mande ou va fè plan de restorasyon pou pèp ou, Senyè Dye. Ou va fè yon restorasyon pou pèp la pou piti a. Nou chak ki la maten an, fanmi sa ki vizite nou la maten an, ou va fè pwovizyon pou yo menm. Sou nou chak ki la, ou va fè pwovizyon pou yo menm. Piske pwojè ou fè sou pèp, pou pèp ou, se pwojè de pè e non de malè, Senyè Dye. Mande w tanpri, Papa, nan moman sa, men peyi Dayiti nan prezans ou. Konbyen moun nan peyi sa, Senyè Dye, ki swaf de jistis? Konbyen moun nan peyi sa, Senyè Dye, ki ap kriye, Senyè, genyen se katastwòf peyi a, Senyè Dye, ki pèmèt yo fè yon stwòk, oubyen yo tonbe pa lamò. Gen, Senyè Dye, se katouch mawon. Gen, Senyè Dye, se ènmi an menm, Senyè Dye, ki vide katouch sou yo, l voye yo ale. Men, Senyè, konbyen fanmi yo kite an dèy? Konbyen fanmi yo kite atriste? Gen pitit ki pèdi manman, gen pitit ki pèdi papa, gen manman ki pèdi pitit. Gen, Senyè, se yon fanmi nèt yo voye ale. Ni manman, ni papa, ni pitit, Senyè Dye, ènmi lamò a pase, li voye yo ale. Men nou mande w tanpri, Pè, remèt ou dirijan peyi sa a. Dirijan peyi sa a, Senyè. Dirijan peyi sa a, Senyè Dye. O kote ke, Senyè Dye, yo pa vle ini yo. Nou konprann, Senyè Dye, se dyab, se demon menm ki mete divizyon. Se demon menm k ap triyonfe. Se dyab, Senyè Dye, piske ou di mond lan sou la pwisans di malen. Men peyi nou, Senyè Dye, nou santi ke e nou konnen gen yon demon k ap bwè san, gen yon demon k ap fè ravaj, gen yon demon, Senyè, pa vle moun viv nan peyi sa a. Men nou konnen, Senyè Dye, di kote nou pile, ou ba nou l pou eritaj. Se sa k fè nou menm, moun k ap mache avè w pa ka pè. Moun k ap mache avè w, Senyè Dye, yo pa ka dezespere, piske, Senyè Dye, ou avèk yo, Senyè Dye. Menm lè malè a kapab atenn jis la, men ou di la, ou toujou la pou delivre yo, Senyè Dye. Se de mèm, Senyè Dye, nou leve chak moun ki gen yon misyon pou mennen peyi sa o bon pò, nou leve yo nan prezans ou. De mèm ke, Senyè Dye, konbyen moun ki malad fizikman, konbyen moun ki malad espirityèlman, konbyen moun ki malad moralman, konbyen moun ki malad ekonomikman, Senyè Dye, yo pa wè espwa pou peyi sa. Men m mande w, Senyè Dye, sèl espwa nou, se Jezi. Menm jan sèvitè w chante, li di, Jezi se sèl espwa n. Se nan li pou n mete konfyans nou. Jezi se sèl espwa nou. Se li k ka chanje peyi sa. Jezi se sèl espwa nou. Se li k ka di yon mo pou peyi sa, Senyè Dye. E de mèm ke Senyè Dye, ou te pran kontwòl semèn nan pou nou, nou mande w tanpri, Senyè Dye, ou va pran kontwòl semèn sa pou nou, Senyè Dye. Kote nou konnen depi, Senyè Dye, mwa sa kòmanse, Senyè Dye, nou mande w, nou konnen ou te deja, ou gentan pran kontwòl li. Nou mande w va pran kontwòl rès mwa sa pou nou. Ou va pran kontwòl lè nou dòmi, lè nou leve, lè nou pral chèche aktivite pou nou fè, Senyè Dye. Mande w va pran kontwòl, Senyè Dye, nou nan lari a, lè n nan machin nan, lè nou apye a, lè n sou motosiklèt la, Senyè. Sa fè, Senyè Dye, n ap mande w tanpri, Pè. Menm jan, Senyè Dye, gen moun nan moman sa a ki nan yon tanp vodou k ap adore zidòl. Gen moun nan moman sa a se nan yon pyebwa yo chita. Men nou menm, Senyè Dye, nou konnen nou pa ka adore zidòl. Nou pa ka adore pyebwa. Nou pa ka adore estati paske yo gen zòrèy yo pa tande. Yo gen bouch yo pa ka pale. Yo gen nen men yo pa pran okenn odè. Men nou menm ki ankò an vi, Senyè Dye, nou met nan prezans ou. Menm jan, Senyè Dye, nou leve lafanmi Gracia e mari Gracia, Senyè, ki atriste pa pèt sè Gracia. Leve nan prezans ou. Menm jan, Senyè Dye, nou leve sèvitè w nan prezans ou maten an, ki pa la a. Nou leve l nan prezans ou kote l ye a. Frè Tinòm, ou konnen l mye ke nou menm. Nou leve madanm li nan prezans ou. Leve fanmi sa a, Senyè Dye, ki fè, ki sot sezi pa rapò a dèy sa a ki tonbe nan zòn kote yo abite a. Ou va avèk yo, Senyè. Ou va montre yo ke, Senyè, de jou an jou, chak dèy ke nou rankontre, se pou nou panse yon jou konsa tou nou gen pou n ale. Men fò n prepare ale a. Nou priye w konsa. O non de Jezi. Amèn. Ann nou di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Ann nou di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Ann nou di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Ann nou di béni soit l'Éternel. Ann nou di béni soit l'Éternel. Ann nou di vive le sang de Jésus. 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 Nan san de Jezi gen restorasyon. Gen fòs. Gen lavi. Gen gerizon. E di menm kou, n ap di chak moun ki te fè acte de présence nan fineray Marie Gracia Jean yè, nou di w mèsi. Nou di w mèsi paske w te peye prezans ou. Men n ap mande w kontinye. Se konsa lè yon frè ap plere, nou dwe plere avè l. Menm jan yon frè ap rejwi, se pou n rejwi avè l. Pa chita lè yon moun gen pwoblèm pou w di, Hum, ou pa prale, moun nan ale pou ou. Epi lè w nan pwoblèm, ou pa wè moun, w ap plenyen. Okontrè. Nou t al rann sèvant lan yon dènye omaj. E ou konn sa k dwòl? Ban m di nou. M ta renmen nou chanje fizi nou depòl. Yè gon mè, yon sè ki nan fineray la. Ti fèy chan, ti fèy yo te ba li a, li ouvri l, l ap chèche chan, epi l ap eseye chante tou. On mè wi. On mè wi. Li te nan antèman. Si e te nou menm, gen nan nou k t ap kanpe dèyè. Mwen, m pa konn anndan legliz sa a, lage sa e dyab k anndan. Nou pa t ap kanpe deyò. N ap kanpe deyò. Mè a gen fèy chan nan men l, l ap chante. M te salye l, wi. M te ba l yon salitasyon de trè espesyal. Men, pandan m di mè a, e pa pou di w se li k fè l, non. On pè gen dwa vin nan asanble a la. Depi l konn chan oubyen l gen chan nan men l, l ap chante, wi. Donk, mwen menm avèk nou, sa se, piske n te gen yon sè ki devanse nou, faut-il bien ke nou te rann yon dènye omaj, byen merite, e ke m di, m felisite chak moun ki t ale. Toujou kenbe, toujou kenbe la. Paske se youn ede, youn sipòte, youn sipòte lòt, youn sipòte lòt. M ap gade yè lè y ap pale m de sèvitè ak, alò, e mesye a ki te tonbe a, se pran yo gentan pran l, yo pote l pou l pa mouri bò lari a. Men si yo te kite l bò lari a kote l tonbe a, l t ap mouri la. E l pa t gen yon tèt fè mal. De jou an jou, n ap mande w pou w prepare w an konsekans. Paske ou pa konn kilè jou pa w la ap rive. Pa di ou pa gen tan. Ou wè jodi, ou pa konn sa k ap rive. M pa menm di demen, ou pa konn sa k ap rive pita. Yè misye leve byen pwòp, li pa gen tèt fè mal non. Li pale a sè Christian wi. Kòm dabitid, yo toujou pale ansanm. Nan sware, l ap manje a sè Christian wi, nan sware. Li, epi ou konn sa l di la, li pa konvèti, men daprè sa m aprann, leswa lè l ap priye, wi Senyè, mèsi pou jounen sa w fè m pase. Li priye avan l dòmi. Lè l leve maten, li priye avan l sòti. M pa konn si w konprann, pou l di Bondye mèsi. Tandiske anpil nan nou, depi vant nou plen, n bliye priye. Anpil nan nou, se lè bagay yo bon nou sonje priye. Lè l pa bon, n al chèche deyò a. Men m konnen Bondye ap detekte tout moun k ap viv nan dezòd yo. Bondye ap detekte tout moun ki p ap viv byen yo. Se byen malere gen moun ki nan maji pou le moman prezan. Gen yon moun la depi maten, chak lè m pran telefòn nan, eseye m ap eseye rele l wi. Bondye beni w. Bondye beni w. Bondye beni w. Amen. Bondye beni w. E pa bliye, nou konnen mwa novanm nan, se yon mwa kote gen anpil fetan, anpil fetant. E konsa tou genyen ki la nan ansent lan, sa peut arriver tou genyen nan epapiye yo, epapiye yo un peu partout nan peyi a. Donk moman an venu, nou prale rele kòdonatè Frandy. Frandy Chevalier se li ki pral pwosede a priyè sa pou fetan yo. Depi w konnen fèt ou se mwa sa a, ebyen ou mèt apwoche. Epi kòdonatè Frandy ap priye pou ou. Konnen Dye enspire m nan sa anpil. Depi moun nan ap fete, legliz la dwe toujou priye pou yo. Dakò? Ann ale. Nou gen sè Claude la, avanse. Nòmalman li pral priye pou li, ensi ke ou menm ki la a, konnen jodi a la oubyen pandan mwa sa a, se anivèsè de nesans oubyen de maryaj oubyen jou ou te asepte le Senyè, ebyen ou mèt apwoche. Bondye beni. Bondye beni tout ane. Tout moun ki te fèt mwa novanm yo, yo mèt apwoche. Depi w te gentan, depi se mwa novanm ou fèt, apwoche. Pou n priye pou ou. E n ap mande foul lan lonje men sou moun sa yo pandan n ap priye pou yo. Lè w lonje men sou yo, Li fè anpil efè, wi. Men w se yon, men w trè pwisan, wi, byenneme. Men an. Men an trè pwisan. Dye Toupwisan, nou beni non w. Mèsi, Senyè, pou moman beni sa a nou te pase ansanm. E mentenan, Pè, nou genyen de fetan, Senyè, e moun sa yo se moun ki fèt nan mwa novanm. E nou pa konn non tout, men nou genyen sè Claudna ki fèt mwa novanm akonpanye tout lòt byenneme sa yo, Pè. Nou devèse gras, nou devèse lanmou, nou devèse pataj nan lavi yo. E mentenan, nou deklare dan le non de Jezi, nou mete yon bòd nan lavi yo, afen ke kèlkeswa movèzespri, kèlkeswa espri demonyak ki ta vle vin sou lavi yo, ki ta vle devye yo, nou deklare dan le non de Jezi, nou mete barikad nan non Jezi, moun sa yo barikade. Mwen deklare dan le non de Jezi, se pou yo non sèlman pou yo wè jodi an, pou yo wè dè mwa, dè zane, dè zane, dè zane ankò, Senyè. E nou deklare, Pè, sèlman volonte w ki pou fè lavi yo pase mal. Si ou vle yo mouri, nenpòt lè w vle w ap pran yo. Men nou deklare, pa gen okenn pwisans demonyak ki ka pèdi, ki ka etenn lavi yo. O non de Jezi. Piske nou se reprezantan w sou latè. E sa nou deklare a, nou deklare l nèt e nou siyen l, lesyèl siyen l. Nou deklare, pa gen okenn espri demonyak ki gen pouvwa sou byenneme sa yo. Piske yo la, piske yo asepte pou yo sèvi w, piske yo asepte pou yo mache, pou yo vin jwenn nou, ebyen, Pè, nou bòne yo, nou barikade yo, nou desann pwisans ou sou lavi yo kounye a, dans le nom de Jésus. Piske w di, vous recevez une puissance, le Saint-Esprit survenant sur vous, nou deklare dans le nom de Jésus, non sèlman Sentespri w nan lavi yo, e nou deklare pwisans ou devèse nan lavi yo, Pè. Piske san pwisans ou, pa gen anyen k ka fèt. Avèk pwisans sa a ki devèse sou lavi yo, kèlkeswa mechan, kèlkeswa espri demonyak ki va pwoche, o Dye, sou yo, ebyen pwisans ou ap devaste yo dans le nom de Jésus. Kache yo, kouvri yo, beni yo pou nou, o non de Jezi. Joyeux anniversaire, bien-aimé. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Oui, joyeux, joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Oui, happy birthday, happy birthday to you. Oui, happy birthday, happy birthday to you. Oui, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Bondye beni w. Amen. Se sa wi. Nou dwe priye youn pou lòt paske se yon devwa, se yon obligasyon pou nou fè sa. Antretan, nou prale tande le message de la parole de Dieu. Donk, nou toujou di w dispoze w, mande Seyè yon grenn pawòl nan dezyèm dimanch nan mwa novanm 2024. Bese tèt ou, e pandan ke n ap envite frè Scott Ronald, donk se li menm ki pral pwosede a priyè sa a, e l ap tou prezante mesaje di jou pou nou a la glwa de Dye. Fèmen zye w, bese tèt ou, mande Seyè yon pawòl. Mwen, avan menm ke m priye, m ap salye nou e m ap di nou tou, e pou nou kapab fè plis efò ke jamè, paske nou pral fè fas avèk plis difikilte toujou. N ap fè fas avèk plis difikilte e nòmalman ènmi an p ap jwe avèk nou. Li p ap jwe avèk nou e sib prensipal lan se kretyen. M pa di legliz non, m di kretyen. Sib prensipal lan se kretyen. Ò donk, yon moun ki konnen ke ou se kretyen, ou gen so Sentespri ki sele nan fon w, Amour de kouraj, priye plis e chache Bondye plis toujou. Bondye beni nou. Adorable Père Céleste, Papa nou ki nan syèl la, nou prezante devan twòn beni w maten an. Nou di w mèsi, mèsi pou tout sa ke ki te fèt nan sèvis lan, Senyè. Kote ke nou leve, ke dirijan nou devan w, Senyè, n ap mande w kontinye ba li plis gras, plis onksyon, afen pou li kapab vrèman kontinye fè travay li, Senyè. Senyè, men nou leve lektris nou devan w ki te fè yon lekti kote ke nou tout te santi ke nou beni atravè lekti lan, Senyè. E atravè tout priyè ke ki te fèt yo, Senyè, nou beni ladan yo, Senyè, e nou santi ke priyè nou yo e ke fè wout ke yo dwe fè a, Senyè. Papa, e ke piske moman an rive pou ke se ou ki al pale avèk nou, Senyè, e ke nou vrèman mete nou nan kondisyon pou ke nou tande e ke pawòl ou, Senyè. E n ap mande w pou voye yon pawòl pou chak grenn moun espesyalman ki la, Senyè, pou yo kapab e ke jwenn pou yo nouri nanm yo pandan semèn nan e pandan tout jou k ap vini yo, Senyè. Piske Ou di ke move jou yo ap vini, men w ap toujou la. Move jou yo ap vini, men w ap toujou la pou sekouwe nou. Senyè, nan sans sa a, maten an, nou mande w fè legliz ou an gras e kenbe nou, Senyè, e ba nou plis kapasite pou nou tande lapawòl e pou nou mete lapawòl an pratik, Senyè. Se kri kè nou, nou adrese avè w, Senyè. Se pa an vèti de merit ke nou genyen. Men nou priye w dans le précieux nom de Jésus. À lui seul soit la gloire, l'honneur, la magnificence au siècle des siècles. Amen. Maten an, nou gen onè pou nou genyen ke pòtpawòl du jour e ke se frè Jean Wilson Aristène. Se yon manm L'église de Dieu de la Prophétie. Se youn nan lidè pandan se tan ki responsab swen pastoro. Donk, e ke Bonne audition. Bon travail. Que la paix et la grâce de Dieu vous soient données. Amen. Lapè Bondye avèk ou. Amen. Nou di Seyè a mèsi. Li ba nou opòtinite, malgre jan sa ye. Deja yo deja pral itilize m pou pouvwa. M pa gon semèn ki m pa t alèz ditou. M gon fyèv ki pran m, kò m ap tranble. E li marye avèk yon fyèv ak yon grip. Men lòske ou angaje pou Bondye, kèlkeswa jan sa ye, ebyen fòk ou goumen. Paske apati di moman ke ou sispann goumen, se ke ou sispann viv. Donk fòk ou lite chak. Vwala poukwa maten an nou la, pou nou pote pawòl Bondye pou ou menm. Alò, dimanch 28, si m raple m ke se te la journée internationale de la Bible. Alò, se te pa la journée mondiale, non. Se la journée internationale de la Bible. Jiska prezan, se pa tout kote yo admèt la Bib ke ki se bousòl nou. Donk vwala, se te la journée internationale de la Bible. Kote ke nou te genyen le frè Chevalier Frandy, ki te pòtpawòl jou sa a. E se te la, atravè la Bib ke li te pale. Men li te mete aksan sitou sou la Bib. La Bib se la pawòl. Donk, nou gen onè ak privilèj jodi an pou nou kontinye pale de la pawòl. Donk, depi w di la Bib, se la pawòl ke w di. Tèm ke nou gen pou nou debat jodi an, se mete la pawòl de Dye an pratik. Mete la pawòl de Dye an pratik. De ce thème découle le sujet suivant, mettez la parole de Dieu en pratique pour ne pas être un auditeur oublieux. Mettez la parole de Dieu en pratique pour ne pas être un auditeur oublieux. Si tèm nou se nan sans sa, petèt gen kesyon, alò se pa petèt, gen de kesyon oubyen de entèwogasyon ki vini. Pourquoi est-ce que vous et moi, nous devons mettre la parole de Dieu en pratique? Pour quelle raison? Pour quel motif? Il y a de multiples réponses à cette question, les réponses, elles sont nombreuses, je crois. Mais pour ce matin, pour ce dimanche 10 novembre 2024, nous allons en considérer quatre. Pourquoi vous et moi, nous devons mettre la parole de Dieu en pratique? C'est parce que, eh bien, nos demandes, lorsque nous, nous demandons quelque chose à Dieu, eh bien, qu'elles soient accordées. C'est pour que nos demandes soient accordées. Selon Jean, le chapitre 15, le verset 7. La deuxième réponse, c'est parce que la parole de Dieu a fait la joie et l'allégresse de nos cœurs. Selon Ésaïe 46, le verset 11. La troisième réponse qui découle de cette question, c'est parce que la parole de Dieu, c'est le fondement même de la vérité. La parole de Dieu est le fondement de la vérité. Selon Psaume 119, le verset 160. Et enfin, la dernière réponse à cette interrogation, c'est parce que la parole était au commencement avec Dieu, en l'occurrence Jésus, selon Jean, chapitre 1er, le verset 2 et 3. Nou kapab fè yon ti kout lekti. W ap li, ouvri Bib ou avèk mwen dans le psaume 119, le verset 103 et 105. Psaume 119, le verset 103 et 105. Que tes paroles sont douces à mon palais, plus que le miel à ma bouche. Que tes paroles sont douces à mon palais, plus que le miel à ma bouche. Le verset 105. Ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Et par définition, la parole, c'est la capacité personnelle à s'exprimer. C'est la faculté à tout le monde de s'exprimer. La faculté de parler, de bien articuler, c'est la faculté propre à une personne de parler à l'être. C'est la faculté propre à l'être humain. Par exemple, parler en public, parler devant autrui. Ou, m ta ka pran egzanp, dèyè do m nan la, si m pran mèt Venkè, m ta pran pastè Michelet, se de pwofesè, ebyen, yo itilize avèk elokans yo lè y ap pale, yo itilize lapawòl. Yo byen atikile, sètadi byen pwononse lè mo. Yo pran le swen pou moun k ap tande yo a, oditwa ki devan yo a, lòske yo ap pale, yo tande mo yo, yo tande pawòl yo, yo konprann e yo anvi tande. Se sèt fakilte la ke tout moun dwe genyen lè w ap pale pou moun tande w. Se pa sèlman les profs qui utilisent la parole, mais nous aussi, nous utilisons la parole. À notre façon. Men, pawòl ke n ap pale maten an, pawòl ke nou vin pale maten an, ce n'est pas la parole proprement dite, mais c'est la parole puissante. Pawòl ki gen otorite, pawòl ki gen pwisans, pawòl ki fè moun emèje, pawòl de fwa. Se pawòl sa maten an nou genyen opòtinite pou nou pale avè w maten. Mettez la parole de Dieu en pratique pour ne pas être un auditeur oublieux. Ann fè yon kout lekti nan Jacques chapitre premye e n ap li le vèsè 23 jiska 25. Car si quelqu'un écoute la parole et ne la met pas en pratique, il est semblable à un homme qui regarde dans un miroir son visage naturel et qui, après s'être regardé, s'en va et oublie aussitôt quel il était. Mais celui qui aura plongé les regards dans la loi parfaite, la loi de la liberté, et qui aura persévéré, n'étant pas un auditeur oublieux, mais se mettant à l'œuvre, celui-là sera heureux dans son action. Yo pale de oditè oubliye. Vous qui m'écoutez en ce moment, vous êtes mes auditeurs. Pourquoi? Parce que vous m'écoutez, vous êtes en train de m'écouter. Oditè se moun k ap tande moun k ap pale. Ebyen, pawòl la di pou m mete pawòl Bondye an pratik, pou m kapab pa yon moun lè m fin tande, epi bliye. Anpil fwa, yon mesaj fin preche, aprè kèlke minit, ou ta mande yon sèvant, yon sèvitè, ki kote mesaj la te preche? Li pa menm gen kapasite pou l di w se te nan tèl kote, se tèl sijè ki t ap debat. Vwa menm si te sa ta dire yon semèn. Atravè lekòl dominikal, se yon rezon anplis pou n ta fokis sou pawòl la. Alò, panse sa, sa vin rive mwen, m ap mande èske pa gen opòtinite pou n ta rekòmanse, menm si nou se anpil nonm, nou oblije pou nou ta rekòmanse lekòl dimanch. Sa trè enpòtan. Donk, yon oditè oubliye, Oubliye se l'adjectif dérivé du verbe oublier, pa vre? Moun k ap sèvi Bondye, sèvitè ak sèvant Bondye yo, yo se des auditeurs. Yo gen des pwofesè, yo gen des anseyan ki anfas yo, ki opte pou ba yo pawòl. Pawòl la se tankou yon grenn mayi ou simen, w ap tann ke l jème pou l pote fwi. Vwala poukwa ou dwe mete pawòl la an evidans. Ou dwe mete l an egzèg, lè w fin tande l, se pou pawòl la nouri w. Se pou pawòl la grandi nan ou. Se pou pawòl la mete w nan kondisyon pou w pa toujou nan jakadi a. Pawòl la ou dwe sèvi avè l pou omwen ou grandi. Se mete w nan kondisyon pou fè pawòl la zanmi w. Ke w nan mache a, ke w lakay la, ke w anba tiyo a, ke w nan travay la, pawòl la dwe sèvi w de bousòl. E kèlkeswa tip de konvèsasyon ou ta gen pou pran ak yon zanmi kèlkonk, ou dwe fè l selon lapawòl. Pawòl la dwe gid ou, li dwe bousòl ou, vwa pou ta bliye l. Moun ki gen pawòl la, li gen vrè zouti nan men l. Li gen vrè am nan men l pou l konbat aso ènmi an k ap vin sou li chak jou. E lè w pa gen lapawòl, ou tete fèb. Ou plis kon moun ki nan kesyon jakadi a. Pase nenpòt ti van ki vante, ou tonbe. Vwala poukwa ou dwe mete pawòl la an pratik chak fwa, chak segond nan vi w. Que tes paroles sont douces à mon palais. Elles sont plus douces que le miel à ma bouche. Nou tout ki la, nou konn gou myèl, pa vre? Nou konn gou myèl. Se yon bagay ki amè oubyen se yon bagay ki bon? Se yon bagay ki bon a souse. Se yon bagay ki bon a degiste myèl. Sa ka rive, w ap pale avèk yon zanmi, l ap pale avè w. Men sa l ap di w la, li pa menm pase la avè w pou l ta rive la. Sa pa enterese w. Se yon pawòl vèn. Yon pawòl, yon bagay y ap di w konsi konsa. Se yon bagay ki pa enterese w. Se dezenteresan. Alòske la parole de Dieu, li enkonparab pa rapò a vye pawòl sa w ap tande ki pa enterese w la. Yo di lè w ap tande pawòl la, pawòl la tèlman gou, Li tèlman dous. Lè pale de palè, bouch a mon palè, se pa palè nasyonal non. Men se yon pati enteryè nan bouch ou ki gen le sans de gou. Lò, la savè, lò, pa egzanp, lò w ap manje yon bon ti vyann, lò w ap degiste yon bon ti manje, ou santi l bon, ou santi l gou. Men se sa palè a wi. Pè a la se yo ki menm jan men yo pa menm bagay. Donk lè w ap degiste pawòl la, la parole de Dieu, ou santi w pa ka deplase. Ou santi ou ta rete la. Tèlman l bon. Se bon, se agreyab a antann. Ou santi w byen. Ou santi w ere. Ou santi w ale, ou depase. Paske w ap tann yon bagay ki trè trè, je me dirais menm trè trè enpòtan pou ou menm. Donk, ou pran plezi pou tande l. Ou pran plezi pou, enben, pou m te ka di, manje l menm. Lapawòl. Konbyen moun la, menm jan ak mwen, ki renmen Labib? Konbyen moun la, chak semèn, m te ka di, 6 ou 5 sou 7, maksimòm ki ouvri Bib yo? Mwen konnen gen de moun se chak dimanch. Yo pran Bib la, si gen pousyè, paw, paw, paw. Yo retire pousyè a, e vwala. Manmi m. Se pa manmi nou tout, nou tout avèk fanm li ye wi. Mwen fè jalouzi pou nou tout. Donk sa rive, se lè w gon sèvis se lè dimanch, li pran Bib lan, si gen tan menm, pa si w anreta ou ka pran menm, ou tou vin konsa. Vwa pou ta ouvri l, pou ta fè l zanmi w, pou w ap deguste pawòl la. Maten an, mwen ankouraje w. Piske Labib, la parole de Dieu, se bousòl ke w genyen, se vre, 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 veritab zouti ke w genyen. Ki fè w grandi. Se la, se zouti de fwa ou. Fè l zanmi w. Labib se yon bibliyotèk de 70 liv. Fè l zanmi w. Chak kote w fè. Bibliyotèk. Mete l nan lespri w. Se sa. Pawòl la se lanp pou klere pye mwen. Yo pale de pye, yo pale de lanp ak limyè. Se de mo ki prèske sinonim. Lanp se pawòl, c'est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Sentier se sinonim de vwa, wout. Ebyen pawòl la lè w genyen l, lè w fè pawòl la pyès metrès ou, lè w fè de pawòl la l'élément le plus important de votre vie, a chak pa, pawòl la klere w. A chak pa ou fè, pawòl la kle, li klere w. Yo pa met, yo pa konn mete lanp anba tab, anba kabann. Se an? Au dire de madame pasteur, se anlè yo mete lanp limyè pou kle. Lè w mete anpoul la nan kay la, ou mèt pèdi yon ti epeng, ou wè l. Paske li kle, li klere. Voilà pourquoi vous devez être un bon ami de la parole. Paske pawòl la, li klere, li klere wout ou. Avèk pawòl la, ou pa janm nan fè nwa. Avèk pawòl la, ou toujou, ebyen, w ap klere lòt moun ki nan fè nwa yo. Men si w pa gen pawòl la, kòman w pral fè yon egzanp pou lòt moun ki ta renmen wè? Hein? Pawòl la se li ki retire nan obskirite. Se poutèt sa ou vin, lòske ou se limyè, ebyen tout lòt moun k ap swiv ou, hein, ou se miwa pou yo. Ou se miwa k ap klere zye yo. Ou se limyè ki klere wout yo tou. Paske wout pa w kle, wout pa w klere. Lè gen limyè, menm si yon moun te anba la, ou menm ou te nan fènwa la wi. Kote w ye nan fènwa wi, men li menm w ap wè l. W ap wè eklè l. Paske gen limyè. C'est une lumière. Donk lapawòl se limyè ki klere wout mwen avèk ou. Lapawòl se limyè, se lanp ki klere chemen mwen avèk ou. Se poutèt sa mwen avèk ou nou dwe pran l kòm bousòl, kòm pi bon zanmi ke nou dwe genyen. Pawòl la dwe pi bon zanmi w ke mari w. Pawòl la dwe pi bon zanmi w ke pitit ou. Pawòl la dwe pi bon zanmi w ke madanm ou. Madanm ou renmen anpil la wi, madanm pastè. Pastè madanm ou renmen anpil la wi. Paske pawòl la se gid ou. Pawòl la se li ki oryante w tout kote. Pawòl la p ap mennen w nan fènwa. Paske lè li klere pou lavi. Pawòl sa byen antandi, se pa yon limyè pou bandi non, men la parole de Dieu. Lè w gen li, ou gen limyè pou lavi. Se pa yon bagay de bagay momentane ou genyen. Men ou gen yon limyè pou lavi. Vwala poukwa ou bezwen mete pawòl la an pratik. Mete l nan lavi w. Se sa. Mete la parole de Dieu en pratique pour ne pas être un oublié, un auditeur oublié. La parole de Dieu, c'est la bonne nouvelle. La bonne nouvelle de l'évangile. Ebyen maten an, atravè mesaj ke nou ap pote pou ou, ou menm pèp brach la, k ap koute m kounya a, se enpòtan e plis ke enpòtan pou mwen menm avèk ou, nou mete la pawòl de Dye an pratik. Donk, de se fèt, mwen envite ou, mwen egzòte ou, fè menm jan ak Esdras. Je vous invite, je vous exhorte, mes frères et sœurs bien-aimés dans le Seigneur, à faire comme Exode, pardon, comme Esdras. Qu'est-ce que Esdras avait fait? Kisa Esdras te fè pou mande nou pou nou imite Esdras? Dans Esdras chapitre 7, le verset 10, Esdras a fait trois choses importantes. Et même, je dirais même très importantes. Esdras avait appliqué son cœur, premièrement, à étudier la parole. Dezyèmman, eskize, m di nou pa twò anfòm. Donk, li te pase tan li, l ap etidye Labib. Dezyèmman, li te pase tan l pou l ap mete pawòl la an pra. Dezyèmman, misye te pran tout tan li pou l mete pawòl, pou l pratike lalwa e lèzòdonans. Donk, de choz sa yo, li fè de similtane paske yo prèske menm bagay. E li te anseye lalwa e lèzòdonans o milye d'Israël. Aplike, se apòte latansyon sur, oubyen se pòte latansyon sur quelque chose, sur un fait. Sa m fè, sa m fokis, m ta ka di, mete fokis. Esdras pa t sèlman, ebyen, tande pawòl la, li pawòl la, fini. Si m pran egzanp, Mèt Revenkè, lè madi, lè madi, lè madi, lè madi, li pran tout tan li. Sa l vin fè? Sa li pran nan lekòl teyolojik lan, li pa kenbe l pou li sèlman. Li pa kenbe l pou li sèlman. Men l pran letan e le swen pou l prepare l, epi pou l pote l ba ou. Si l ta kenbe l pou li, li pa t menm bezwen al etidye. Ou konprann? Donk, si l ka pote l ba ou, se plis ke nesesè. Ou menm tou, lè w fin pran l, pou pa pran l de manyè kousi kousa. Men mete tout enpòtans ke sa genyen. Ebyen, se ce que Esdras avait fait. Il a pris le soin d'étudier la parole. Sa di, jan m te di talè a, li pote atansyon a sa l ap fè a. Li fokis sou pawòl la. Li pa sèlman gen pawòl la. Epi, jan m t ap di talè a, on jou ou leve, ou pran Bib la, e si w fatige, sa pa enterese w, on lè konsa, non. Gen de moun li tande pawòl la, petèt lè l vin nan jin. Oubyen lè l vin legliz la. Oubyen petèt pandan l nan yon antèman, lè y ap preche, li tande pawòl la. Men l pa fokis sou li. Maten an, a la manyè d'Esdras, mwen ap mande w pou fokis sou pawòl la. Sa di, pote, ba l yon atansyon tou, trè soutni. Yon atansyon tout patikilyè. Se pa nenpòt kèl pawòl ke lè m fin etidye li, m konnen m pral pase yon egzamen petèt pou m sote de yon klas a yon lòt. Se pa sa. Men lè m etidye pawòl la, mwen gen pwisans. Pawòl la ban m otorite sou enmi an. Pawòl la ban m otorite, li ban m pouvwa. Vwala poukwa m bezwen etidye pawòl la. Pawòl la, li pa mezire. Mwen te di w se fòs ou, se pwisans. La parole de Dieu, synonyme d'autorité. La parole de Dieu est synonyme de puissance. Se sa. Se poutèt sa w bezwen gen pawòl la. Ebyen, devan venkè, li gen Esdras kòm modèl li. L al pran pawòl la, men li pa sèlman kenbe pawòl la, li pataje l. Hein? Li sa l fè. Ebyen, ou menm jodi an, ou gen pou devwa nan mache a, se pou anseye pawòl la. Amen. Pataje l, kominike l. Nan travay ou, Amen. Ou gen pou devwa pou pataje pawòl la. Amen. Sou wout ou, gen de moun bò lakay li, li pa ka di se kretyen. Ou gen pou devwa pou pataje pawòl la, pou anseye moun ki poko gen pawòl la. Se devwa w sa, se pou sa w gen pawòl la. Amen. C'est ce qu'Esdras avait fait. Li etidye pawòl la. Li bay pawòl la swen. Li fokis toutan sou pawòl la. Se pa yon bagay li pran, li pran, li pran yon lè konsa. Toutan. Hein, se toutan. Tout prize pawòl Esdras, se te la pawòl li. Yes. Amen. Voyez? Vous aussi, vous et moi, nous devons imiter Esdras. Se sa. Maten, m ap ankouraje ou, frè e sè byeneme dan le Senyè. Mari e fanm. Les jeunes garçons, les jeunes filles qui m'écoutent en ce moment, les adolescents, vous avez pour devoir de mettre la parole de Dieu en pratique. Se sa. Lè w mete pawòl de Dieu an pratik, ou pa menm moun jan w te ye a. Lè pawòl de Dieu men ou mete l an pratik nan lavi w, ou gon chanjman nan lavi w. Le changement est radical et rationnel. Se sa. Mete pawòl de Dieu an pratik. L ap bon pou ou. Donk se sa Ezra te fè. Li te etidye pawòl la, men li mete l an pratik. Li te anseye les lois et les ordonnances au milieu du peuple Israël. Lè m pale de lwa ak òdonans, nan lwa, nou wè sa nou ka fè, sa n pa dwe fè. Pa vre? Lalwa li endike mwen sa m, kisa m ka fè. Lalwa a ses limites. Li di men limit mwen. Men sa m ka fè, men sa m pa ka fè. Men kote m dwe ale, men kote m pa dwe ale. Se lalwa. O parleman, lè yo fè lwa, yo pwomilge l, enben se o pwofi di pèp. Pèp la li konnen pa egzanp, si l fè tèl ou tèl bagay, men sa k ap rive l. Wè, men sa k ap tann li kòm etan, kòm konsekans. Men sa k ap tann li. Donk li konn sa l dwe fè, li konn sa l pa dwe fè. Enben, se sa Esdras te fè. Li te, enben, anseye pawòl la nan mitan pèp la. Jodi a, se pastè Michel ki gen pouvwa sa pou l anseye pawòl la nan mitan nou. Se van venkè. Ce sont les dirigeants ki gen otorite pou, ebyen, di a pèp brach la, pèp Gresye a, pèp Bondye a, men sa yo dwe fè, men sa yo pa dwe fè. Ou gen pou devwa poutan, pou tande. Li aplike. Lè w fin tande, ou aplike. Fò n tande. Gen de moun, ou mèt rale zòrèy li. Li p ap tande w. Paske li granmoun, li granmoun nèt. Alòs, yon timoun piti kapab òdone. Amèn. A m granmoun, se sa pase m ap vini la. Donk, li fè sa l vle. L al kote l vle. Li fè zanmi l vle. Pi devan, w ap peye sa, w ap peye konsekans lan. Paske lèzòm de Dye, se de moun ki enspire. Se de moun Bondye pase kòm otorite pou ki gide w, pou ki mennen w o bon pò. Il faut les écouter. Òdonans. Gen, nou tout sa, se anpil pèsonaj de fanmi. Si m soti la, mwen di, Woodson, men baryè a. Ou pa dwa travèse l. C'est un ordre. Se yon lòd ke m pase, l di pa travèse baryè a. Se fini. A pati di moman ke l pa admèt, hein, li pa obeyi, ebyen, a lòd ke m pase l la, l ap peye l. Si se frete m ap frete lè m vini, si m ap pini, m ap pini, m ap pini, m ap pini. Ebyen, mwen menm avèk mwen, lè n dezobeyi, sa Bondye fè nou? Li fwete nou. Li pini nou. Se poutèt sa mwen avèk ou, nou tèlman dezobeyi, nou sèlman dezobeyi a pawòl la, nou sèlman dezobeyi, ebyen, a moun ki sou tèt nou yo. Nou tonbe nan trajedi. Nou tonbe nan trajedi. Gade kote nou ye. Legliz ap di, legliz pa t ap la, non. Kote pèp la? Kote pèp Gantye a? Où sont-ils? Yo pa la. Se paske nou dezobeyi. Nou tande pawòl chak maten, chak midi, chak swa, chak jou, de manyè kotidyèn e eksklisiv, nou tande pawòl la. Sa n fè pawòl la? Li soti, li tande, li soti la, nou tande la, li soti la. Nou tande, si n si n pa obeyi, n ap tonbe nan trajedi. Nou pi mal, nou pi mal. Ebyen mèt la pa prèt ap gade nou non. Li pa jwe avèk nou. Li pa gade nou konsa. Se vre l di, pitit ke l renmen an, li chatye l, men l pa rive la. Se poutèt sa li fè nan mitan nou. Ou pa tande gen ki mouri non. Se poutèt sa nan mitan nou. Tout sa pran la, nou pèdi kay, nou pèdi byen, nou pèdi tout bagay. Men gras soit rendue à Dieu, nou youn pa mouri. Pawòl vivan. Donk se pawòl la, se Bondye k ap kale nou. Nou dezobeyi twòp. Dakò pran baton. Nou fèk kale pran baton. Frè Nato di l talè a la. M pa konn kòman Bondye pral avè l. Men l di nou, nou fèk kare pran makak, pran baton. Amen, amen. Li lè pou nou obe. Li lè pou nou korije kaye nou. Nou fè sa n vle. N al kote n vle. Nou di sa n vle. Bondye di, vakans lan, alò, rekreyasyon li fi? Rekreyasyon fini. Sa ki fèt la wi. Donk fòk nou sispann dezobe. Ebyen, Esdras te pran tout tan li pou li te anseye pèp la pawòl sa yo. Pawòl de fòs, pawòl de pwisans, pawòl dotorite. Egalman, li te enkilke nan tèt yo lòd. Jodi a, mwen avèk ou, timoun nou yo, nou pa ka kite yo fè sa yo vle. Nou pa ka lage yo fè sa yo vle. Yo pa ka al kote yo vle. Yo pa ka di sa yo vle. Yo pa ka fè zanmi yo vle. Paske yo se des fils et des filles des chrétiens authentiques. Yo pa ka fè de lòt bagay. Yo di yo pa ka pase mesye pa ka gen mesye yo, paske yo gen 18 an, yo di bon yo granmoun yo ka fè sa yo vle. Non, non! Yo pa kapab. Donk se pou nou mete pawòl la an pratik. Se sa. Mentnan, poukwa èske vous devez mettre en pratique la parole de Dieu? Poukisa? Ebyen, atravè ce sermon, nous allons réponses selon les Écritures, des métiers, comme d'habitude, des réponses ki, se des tonnes de réponses ki genyen. Yo tèlman anpil. Yo miltip, yo anpil. Men maten an, n ap fokis sou kat pami tout repons sa yo. La première réponse, vous et moi devons mettre la parole de Dieu en pratique. Selon Jean chapitre 15, verset 7, c'est pour que nos demandes soient accordées. Nou fè tout tan nou, n ap priye. Nou fè jèn. Nou fè 7 jou jèn. M pa konn ki, nou fè 21 jou jèn. Nou tout kote. N al sou lamontay. Nou tout kote. N ap mande. Anyen pa tonbe. Gen rezon pou sa? Èske gen rezon pou sa? Bon bagay. Sa k anpeche nou jwenn repons a kesyon nou yo? Li di, selon Jean 7, 15, alò 15, 7, li di, si vous demeurez en moi et que mes paroles demeurent en vous, demandez ce que vous voudrez et cela vous sera accordé. Se sa wi. Depi w rete nan pawòl la, depi w fè pawòl la bousòl ou, ou fè pawòl la zanmi w, tout kote w pase pawòl la anba bra w, li sou tèt ou, li nan pòch ou, li tout kote w ye, tout kò w se lapawòl, ebyen an verite, priyè w yo ap egzose. Y ap akòde, repons ou yo w ap jwenn yo. Nenpòt sa w mande, w ap jwenn li. Ou mèt kwè w deja jwenn li. Men fò w rete nan pawòl la. Li demere, rete, an kreyòl m ta di, rete nan pawòl la. Pa fè agoch ni adwat. Rete. Rete la. Menm lè yo ba w bagay difisil, menm lè yo ba w yon gou amè pou w rete. Maladi, rete. Soufrans, rete. Pa gen lajan, rete. Tout sa w mande, depi w rete, w ap jwenn li. Se pa mwen k ap ba w l non. Moun laverite se bousòl, moun se fondman l lan. Se li ki di w depi w mande, w ap jwenn men fò w rete. Fò w pa dewoute. Fò w pa dezoryante. Malè ak ou menm ki depoze men w sou chari a, epi ki vire atè. Gen moun nenpòt ti pwoblèm fè l kite sa. Nenpòt ti van fè l kite sa. Nenpòt ti rimè dekonekte l. Se tande w ap tande repons ak kesyon poze yo. W ap jwenn. Jèn fi, rete la. Jèn gason, rete la. Madan marye, mesye marye, rete la. Demere nan pawòl la. Sa l di wi, sa Jezi Kris di wi. Si vous demeurez en moi, e m ap rete nan tout sa w mande w ap jwenn. La parole de puissance, parole d'autorité, selon Hébreux 4, le verset 12. Li di, la parole de Dieu est vivante et efficace, plus tranchante qu'une épée quelconque à deux tranchants, pénétrante jusqu'à partager âme et esprit, jointure et moelle. Elle juge les sentiments et les pensées du cœur. C'est la parole d'autorité. C'est la parole de puissance. Pawòl la tèlman pwisan, li tèlman gen otorite. Nou konn di sa wi. Yo di sa k nan kè yanm, se kouto k konnen. Se la pawòl. Se la pawòl wi. Pawòl la tèlman pwisan, li pataje am e espri. Espri. Li pwisan. Li genyen doub fas. E fas yo se menm bagay wi. Ke w vire l konsa. Ke w vire l konsa, menm ba, li ap fè menm efè a. Ou wè kòman pawòl la pwisan? Hein? Li gen double fas. Yo file menm jan. Kèlkeswa fason ou itilize l la, l ap ba w, l ap gen menm efè a. Donk, poukisa yon pawòl konsa, m pa ka kenbe l? Hein? Li penetre jiska mwèl. Mwen menm m pa konn sa k nan kè w. Pastè Michel pa konn sa k nan kè w. Evan venkè pa konn sa k nan kè w. Men lòske w rete nan pawòl la, pawòl la li penetre kè w. Ann rete nan pawòl la tande kretyen. Ann rete nan pawòl la tande. Gade zanmi ki bò kote w la. Di l rete, di l rete nan pawòl la. Ann rete fikse zye nou sou Bondye tande, rete nan pawòl la. Kite pawòl la fè kous nan lavi nou. La parole de Dieu, c'est une puissance infinie. Tout ce qui existe, existe, hein, par la parole de Dieu. Rien de ce qui n'a été fait, a été fait sans elle. Que la lumière fût. Mwen avèk tou, nou dwe fè pawòl la zanmi nou, paske gen pil rezon. Se sèl lòm wi ki pa fèt pa la pawòl. Sèl lòm ki pa fèt pa la pawòl. Tèt sa sak egziste nan mond la, li fèt pa la pa la pawòl. Quelle puissance! Quelle autorité! Tout fèt pa la par le biais de la parole. Se sèl mwen avèk ou ki pa fèt pa la pa. La main de Dieu. Ah, ki rezon pou yon pawòl konsa? La parole de Dieu pou n pa fè l zanmi nou. Pou n li la Bib lè n vle, yon lè konsa. M ap konseye w, menm si w pa t konn li, yon zanmi bò kote w la, tou eseye tingting li. Paske gen nan yo pafwa konn yon ti jan dekouraje. Men lè w gen yon zanmi bò kote w k ap tingting ou, di ann li yon moso labib, ann li yon moso pawòl. W ap jwenn li, w ap enterese l, w ap stimile l. Non sèlman li menm, si l te dekouraje, l ap reprann fòs li. Men ou menm tou, w ap jwenn ti bagay bò kote l. Ann youn ankouraje lòt. Pou n sispann dekouraje. Pafwa pwoblèm tèlman vini sou wout nou, nou dekouraje. Men n bliye si n gen yon Bondye ki di nou, si n mande n ap, n ap jwenn, men rete nan pawòl. Donk, ann nou rete nan pawòl. Ann nou fokis sou pawòl la. Ann fè de pawòl la l'élément le plus important de notre vie. Amen. L'unique élément. Oui. Amen. Vous pouvez le dire, l'unique. Le plus important. Ann fè sa. Tout sa ki fèt, tout sa ki egziste nan mond lan, li fèt pa la pa la pawòl. E la pawòl est infinie. Donk jiskaske n a kite tè sa a, mwen avèk ou, n ap viv de sa. De pawòl. Pawòl la. N ap reyisi anndan pawòl la. Nou konprann? N ap viv de pawòl la. Se poutèt sa nou pa ka kite l. Agoch, adwat, anwo, anba, vole, sote, twonpe. Se sa m fè la pa lapawòl. Donk mwen ankouraje w sè m, mwen ankouraje w frè m. Si w te konn dekouraje, li lè li tan kounye a pou w reprann ou, pou w akse w, pou w fikse w, pou w fokis sou pawòl la. E ou fè pi bon chwa a. W al nan pi bon bò a. Jan yo konn di l nan mond la. Ou nan pi bon bò a. Pa gen pi bon bò ke bò sa a. Rete la. Dezyèm rezon ki fè ou bezwen mete pawòl la an pratik, di l, paske la parole fait la joie et l'allégresse de votre cœur. Lè w ap li pawòl la, ou santi w gen yon anvi. Wè? Ou santi w byen. Ou santi tout vye kalkil ale. Tout vye soufrans ale. Wè? Paske w ap li nouriti a. Ou pa grangou ankò. Swaf yo ale. Swaf yo ale. Hein? Swaf yo etan? Yo etanche. Gon alterasyon. Hein? Se sa. Selon Jeremi 15, le vèsè 16, Ezayi 55, vèsè 11, li di, J'ai recueilli tes paroles et je les ai dévorées. Tes paroles ont fait la joie et l'allégresse de mon cœur. Ay, dévoré. Apeti. Ah, sa pa di non. Hein? J'ai recueilli tes paroles, je les ai dévorées. Je les ai dévorées. Lè w jwenn pawòl la, ou menm sa w fè avè l? Kisa w fè a pawòl lè w fin tande l? Hein? Qu'est-ce que vous faites avec la parole lorsque vous venez de l'entendre? Sa w fè avè l? Ou depoze l yon kote? Ou depoze l anba tab la? Hein? Ou mete, ou lage l nan bokit la? Kote w met pawòl la? Sa w fè avè l? Je les ai dévorés. Quelle belle parole, hein? Merci Seigneur pour la parole. Je les ai dévorés. Lè w fin tande pawòl la, se pa mete l yon kote. Se pou manje l. Hein? Manje l avèk apeti. Se sa. Mwen konseye w, mwen ankouraje w dezòmè. Si w te konn neglije pawòl la, si se chak dimanch ou te konn louvri Bib ou, dezòmè pa fè sa. Si w pa t gen Bib tou, si w poko gen Bib, ou kwè gen moun la ki pa gen Bib? Hum? M pa kwè sa. Si petèt franse a ka ba w ti pwoblèm, gen Bib kreyòl la. Pran li, w ap konprann. Men pa ret konsa. Pa tann chak dimanch pou tande yon ti bout pawòl. Sa p ap sifi. Pa tann se lè w nan jèn nan, lè w nan sèvis la, ou tande yon kout lekti. Ça ne suffira pas. Men ou menm, fè de la pawòl bòs ou. Fè de la pawòl patwon ou. Viv li. Devore l chak fwa, chak segonn, chak minit nan vi w. Nan mache a m di w. Pandan w ap bale nan kay la, pandan w panse w pral mouye. Hein? Viv de pawòl la. Ainsi en est-il de ma parole qui sort de ma bouche. Elle ne retourne point à moi sans effet et sans avoir exécuté ma volonté et accompli mes desseins. Pawòl la li gen fòs wi. Sa m di talè a, mwen avèk ou, nou pa ka di nenpòt pawòl non. Surtout vous, famille qui avez des enfants. Ou pa kapab gen nenpòt pawòl ki sot nan bouch ou paske Bib lan di pawòl w ap di an li p ap retounen vin jwenn ou san l pa fè efè. Efè a kapab negatif, li kapab pozitif. Sa depann ki pawòl w ap di. Se poutèt sa ou pa ka di nenpòt pawòl. Ou pa ka rakonte moun di, ou menm, se yon ti vòlè. An verite, se ou k di l. Gad figi tifi sa, gade, sa bon. E ou k di l. E ou k vann li. E mi l ap tann tout sa, gade. Pawòl la, li depan lè l la. Ou konn wè chyen? Depan ou wè ba li, wè, depan lè l ap li pran. Se sa e mi l ap tann. Bon se ou k ba li l. Les paroles ont des effets. Se sa. Li p ap tounen vin jwenn ou san l pa fè efè. Kounye a, se ki chwa ou fè? Ki pawòl k ap sot nan bouch ou? Pawòl k ap sot nan bouch ou dwe de pawòl ki geri, de pawòl ki nouri. Se pawòl sa k ap sot nan bouch ou. Ou pa ka di yon frè, yon sè nenpòt pawòl. De pawòl blesan, non. Okontrè, mwen menm m gen egzanp mwen. M pa vle fè jalouzi. Lorsque la vérité est dure, mais une vérité reste et demeure une vérité. Wa fè pa m. Li pa janm wè pou l ap di ti doudou, ti cheri, ti mennaj. Se sa! Se lanmou. Se sa! Wi, yo konn di lang a lang pa janm pa mòde. Pa gen pwoblèm. Nou ka gen yon ti kontra, ka gen yon ti malantandi. Ka gen yon ti pwoblèm antre nou, men an verite lang nan, li opte pou l viv nan menm bwat ak dan an. Kondane. Ou konprann? Men an nou antann nou. Antann nou. Donk, ti pwoblèm yo, y ap vini. Paske depi se kote gen moun, pa gen pwoblèm. E sou ènmi an, l ap kreye pwoblèm nan, l ap mete pwoblèm nan mitan nou. Kreye pwoblèm nan. Pwoblèm nan mitan madanm ak mari. Pwoblèm nan mitan frè ak sè. Pwoblèm nan mitan timoun yo. L ap vini. Nou pa ka anpeche l vini. Men nou gen remèd pou li, wi. Amen. Nou gen solisyon pou? Nou gen solisyon pou li. Nous avons la parole. Amen. Remèd la la. Que faisons-nous avec la parole? Sa n fè ak pawòl yo lè n fin tande yo? Nou gen solisyon pou yo. Y ap vini, nou pa anpeche yo vini. Yo mèt vini. Men nous avons les solutions pour ces problèmes-là. Donk, ann pa rete tankou des égarés. Moun ki kretyen, les chrétiens authentiques, yo pa egare. Les chrétiens authentiques ne doivent pas être, hein? Nou ka di an kreyòl, des mannan. Mete fanm nan fanm ou. Mete gason sou ou. Lè w se sèvitè de Dye, lè w se sèvant de Dye, ou se des soldats. Zam ou se la pawòl. Se avè l pou konbat tout lènmi. Se avè l pou konbat les assauts de l'ennemi. Ènmi an l ap otou de ou a la segonn. Li pa janm bliye. Ou menm si w fè yon ti bliye, afè gade w. Li pa bliye w. Frè m ak sè m, ann rete nan pawòl la. E ann pa di nenpòt kwa. Paske sa n ap di a, l ap gen, l ap gen efè. L ap tounen vin jwenn nou. L ap vin jwenn nou. Ann rete nan pawòl la. Les paroles de Dieu sont l'expression de son autorité et de sa puissance, selon Ésaïe 46, le verset 11. C'est moi qui appelle de l'Orient un oiseau de proie, d'une terre lointaine, un homme pour accomplir mes desseins. Je l'ai dit et je le réaliserai. Je l'ai conçu et je l'exécuterai. Pawòl la. Lè Bondye pale, li di tout sa l di yo, l ap fè yo. Je l'ai conçu. Mwen fè yo. Se mwen k ap fè yo, wi. E m ap egzeki, m ap egzekite yo. Gen bagay k ap vin sou lavi w, ou pa menm konnen menm. E Bondye k fè yo. Ou twò piti pou ta konnen yo. De lwen, ou di bagay sa li enposib. De lwen, ou di kèt. Men, pa okipe w. Se Bondye k ap fè l. E li fè l, li di mwen menm, se mwen k ap fè l. Gen bagay ki, gen de pwoblèm ou genyen. Se les inconnus, wi. Ou wè k pa sou wout ou. Gen ou pa menm konnen menm. Epi ki vin rezoud yon pwoblèm lakay ou. E Bondye. Hein? Li menm kon nonm de lwen. Li te, se te kon malfini. Voye? K ap veye yon poul, yon ti poul. Sa l di. Ebyen, li di, mwen menm, lòske m di m ap fè yon bagay, mwen fè l. Se mwen menm ki di m ap fè l, mwen fè l. Se mwen ki mete yon pwojè sou lavi w, m ap egzekite l. Mwen avèk ou, nou twò piti pou n gen pwojè sou lavi nou. Sa n ye pou n gen pwojè sou lavi nou? Men mèt la, li di, lòske li mete pwojè sou lavi nou, se li ki mete l, l ap egzekite l. E l ap egzekite l a lè menm. Nan lè ou pa ta panse l ap egzekite l. Ann fè Bondye konfyans. Twazyèm rezon ki fè nou dwe, mwen avèk ou, dwe mete pawòl la an pratik, lavi nou. Di la parole, c'est le fondement même de la vérité. La parole de Dieu, c'est le fondement de la vérité. Selon Psaume 119, verset 160. Le fondement de ta parole est la vérité et toutes les lois de ta justice sont éternelles. Pawòl Bondye se purement la vérité. C'est purement la vérité. Et cette vérité, elle est éternelle. Si w wè Bondye di l ap fè yon bagay pou li fè l, li fè l nèt. Li fè l nèt. Pa gen anyen k ka rive l ankò. Pa gen anyen k ka detounen l. Plan l gen pou ou, pou sou lavi w. Depi l wè se li ki genyen l, li di l ap egzekite l. Depi l fin egzekite l fini. Kèlkeswa sa ènmi an fè. L a fè pa l, l ap fè. Men li di jistis li tou, li di jistis li etènèl. Se sa k fè mwen menm avèk ou, nou dwe fè tout sa n depann de nou pou n pa tonbe anba jistis nonm sa a. Nou dwe fè tout sa k nan pouvwa nou pou n pa tonbe anba jistis Bondye. Paske li di jistis li tou, li etè. Se sa k fè li lant nan kòlè l, men li jan bon, li rit an bonte e an mizerikòd. Ou ka fè tout vi w, w ap twonpe. E, w ap pa twonpe Bondye. Ou fè tout vi w, w ap fè sa k pa sa yo. Ou fè tout vi w, w ap dezobeyi. Li ba w, li ba w, li ba w, li ba w kòd long. W ap layite kò w. Men jou ke li di rekreyasyon fini, li fini vre. Li fini vre. Ou mèt fè tout vi w ap jwenn li. Li ba w kòd long. Li pran tout tan w pou te layite kò w. Lè a rive. Lè a rive. Donk, ann nou rete kay Mèt la. Ann sispann viv dan la dezobeyisans. Nou fè twòp bagay ki pèmèt Mèt la li fache. Ann nou rete demere nan pawòl la. Ann viv pawòl la. La parole était au commencement avec Dieu. Sa se la parole pèsonifiye, Jésus. Et toutes choses ont été faites par elle. Jésus est la parole personnifiée. Li te vin nan mond lan. Yo pa aksepte. Yo meprize l, yo pa aksepte. Li nan mitan n la. Nan mitan nou la. Mwen menm avèk ou. Èske nou resevwa Jezi nan kè nou? Èske nou resevwa Jezi sa a? Amen. Bèl kesyon. Èske mwen avèk ou, nou konn Jezi an? Èske nou byen konnen l? M ap di w byen, ou chante. Mwen vle sanble ak Jezi nan konpòteman nou, nan atitid nou. Ke gen moun la, ke gen moun pa la, nou vle sanble ak Jezi, nou vle sanble ak Jezi. Èske nou sanble avè l vre? Èske nan konduit nou, nou sanble ak Jezi? Èske nan konpòteman nou vre? Nou sanble avè l. Èske nou imite l vre? Ebyen, pou w konnen Jezi, pou w byen konnen l, pou w imite l, se atravè lapawòl. Pa chante l pou chante l. Men antre nan pawòl la. Manje pawòl la. Devore pawòl la. W ap fini pa konn Jezi, e w ap fini pa sanble avè l. Paske w ap pral imite l tout bon vre. Men si w pa, si w pa konn pawòl la tout bon vre. Ou ka fè sanblan konn Jezi, men ou pa konn Jezi. Paske ou pa fè de bagay ke ki pa ki pa fè ou pa sanble avè l. Ou pa fè de bagay ki pa retire w sou wout li. Men lè ou konnen li, ou konn sa ou dwe fè, ou konn sa ou pa dwe fè. Lè ou konnen li, ou konn kote pou ale, ou konn kote pou pa ale. Lè w konn Jezi, ou konn kisa pou w di, ou konn sa pou w pa di. Se sa wi. Ann chèche konnen Jezi. La puissance de la parole que nous prononçons. Chaque parole a une, alors c'est une semence spirituelle. Vous voyez ça m di a? Chaque parole est une semence spirituelle. Tande mo spirituel nou wè espri, pa vre? Pa espri sen non. Espri. M t ap di talè a, gen de pawòl ou pwononse, dyab la, ènmi an, li kanpe anlè. L ap tann pawòl la sot nan bouch ou. Ou poko menm fin di l. Li gentan atrap li. Nan Gresye la, gen anpil pitit, gen anpil chimè ou wè la ki gen zam nan men, tout bagay, e pitit kretyen yo ye wi. Se pitit moun legliz ke yo ye. Sa k pa, sa di n la, pa ta gen de predikatè la, de pastè, de sèvant de Dye, de sèvitè de Dye, nan mitan yo la? Bien sûr, y en a. Men kòman yo fè la? Kòman yo fè la? Se petèt kapab fot paran yo. Paske ènmi an yo fè yon ti pa, yon ti panche, li tou jwenn opòtinite pou l pa atè. Se pa t pou rete dwat. Dwat, rete nan dwati la. Donk, yo di chak pawòl, ebyen, se yon semans ke ou plante. Se yon semans espirityèl. Li kapab Espri Sen, men li kapab espri demonyak la tou. Sa depan de kòman w seme l. M konn wè, pa egzanp, si w plante patat la tèt anba, li pa bay fwi non. Si w plante mawon la tèt anba, li pa bay fwi. Sa depan de kòman w seme. Gade zanmi bò kote w la, di kòman w seme. Kòman w plante. Quand nous prononçons une parole, nous devons alors nous attendre à cela. Hein? M ap reprann pou nou. Quand nous prononçons une parole, nous devons nous attendre à cela. Puisse porter du fruit. Chaque parole est comparable à une graine que nous plantons en la prononçant. Chak pawòl nou pwononse, pandan n ap pwononse l la, se tankou se yon grenn mayi, se yon grenn pwa m t ap met nan tè. E lè m plante sa m ap tann? Sa m ap tann? M ap tann plant lan leve pou l bay fwi. Se sa wi. Elle doit doter du mystère de germination et de parole et de produits et de production de fruits. Donk depi w plante, w ap tann lapli tonbe, pou plant lan leve, pou l jème, pou l leve, pou l bay fwi. Se sa k ap di w kòman w plante. Si w plante pwa, ou pa ka ap tann w a jwenn pitimi. Si w plante mayi, ou pa ka ap tann ou pa jwenn bannann k ap leve. Sa w plante se li w ap jwenn. Men se kòman plante, kòman seme. M ap reprann, m ap redi sa. Ou menm ki paran, ki te souvan ap di pitit ou nenpòt pawòl, nenpòt mo. Ou di, a e paske m an kòlè ki fè m di l nenpòt bagay. Non, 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 non. Ou gen yon ènmi fawouch. L ap swiv w a pye jwen. Li p ap rate. Ou pa kapab seme nenpòt kòman. Donk, pran le swen pou w pale ak pitit ou nan sans. Wi. Li di, la Bible nous donne des tonnes de conseils sur ce qui sort de notre bouche. Selon Éphésiens 4, le verset 29, li di, qu'il ne sorte de notre bouche aucune parole mauvaise. Hein? Aucune parole malhonnête ou déshonnête, ou di pastè. Mais s'il y a lieu, quelques paroles utiles qui servent à l'édification des hommes et qui soient utiles à ceux qui l'entendent. Olye pou w pwononse des paroles malhonnêtes, des mauvaises paroles à l'endroit de quelqu'un, je dis quiconque. Pawòl la di nou, li pi fasil, li pli enpòtan pou pawòl k ap sot nan bouch mwen avèk ou antanke kretyen, se de pawòl ki itil. Se de pawòl ki pote edifikasyon. M ale pase yon ti sèl, nou di yon pawòl ki gou. Bon à entendre, bon à déguster, bon à manger. Pawòl nouri, pawòl nourisant. Men fè yon ti efò pou menm lòske pawòl la ki movèz la ta le parèt sou bouch nou. Li di sa nan Jak wi. Jak chapit 2. Mete brid nan bouch la. Bride bouch la. Lè bouch ou bride, ou pa prese pale. Lè bouch la bride, ou pran le tan e le swen pou pale. Paske pawòl ki sot nan bouch ou se pawòl de pawòl edifyant. Kretyen pa kouri pale. Kretyen pa nan devan. Nenpòt moman, ou vide, ou pale. Sa ka fè w fè tripotay. Sa ka fè w lage w nan zen. Men pran le swen. Avan w pale, reflechi. Paske pawòl k ap sot nan bouch ou a, se de pawòl edifyan, de pawòl ki itil. Se sa. M pa konn maten an lè w fin tande m. Èske ou pral opere yon chanjman nan lavi w? M pa konnen. Mwen menm tou m pa pafè. Men madanm mwen la, nou konn gen ti kont. Men vit, chèche rezoud pwoblèm nan wi. Paske mwen opte pou nou viv an. Lè m te fin marye, m te di nou ini pou lavi wi. M pa di nou ini de manyè momantane non, men nou ini pou la, jiskaske lamò nou se. Ebyen m pa ka di nenpòt pawòl non. Dan le tan m te konn di pitit mwen nenpòt pawòl, men mentnan èske m ka fè l? Non! M gen yon chanjman radikal ki fèt nan lavi m, m pa ka di nenpòt pawòl, m pa ka ale nenpòt kote, m pa ka fè nenpòt kwa. Se sa pawòl la enprenye m wi. M pa ka fè nenpòt bagay paske m pa menm moun nan ankò. 2 Korentyen 5, 17, li chanje m. Donk, mwen tyen aske ou chanje. Donk, maten an, nou te gen opòtinite pou nou te wè avèk ou tèm sa. Mete la parole de Dieu en pratique. E sijè ki te dekoule nan tèm nan, se te mete la parole de Dieu en pratique pour ne pas être un auditeur oublié. Maten an, mwen ankouraje ou, alò w fin tan, alò lòske w fin tande mwen, lòske w fin tande pawòl Bondye, pa pran pawòl yo, mete l anba tè. Pa pran l pou tankou yon bagay, yon bagay vag, yon bagay konsa konsa. Men fè l zanmi w. Pa bliye l. Mete l yon kote. Yon kote ou ka wè l. Yon kote, eben, li ka frape nan lespri w. Fè l tounen bousòl lavi w. Fè l tounen zanmi w. Fè l tounen eleman ki pi enpòtan nan vi w. E, anndan sijè a, kesyon ki te poze, poukisa mwen menm avèk ou, nou te dwe, nou dwe mete pawòl Bondye an pratik? E nou te reponn li konsa, se pou ke lè nou mande yon bagay nou ka jwenn li. E pou nou jwenn li, fò nou rete demere nan pawòl la. Dezyèmman, e nou dwe rete fidèl. Nou dwe mete pawòl Bondye an pratik. Se paske pawòl Bondye li fè jwa kè nou. Li fè kè nou kontan. Lè n ap tande pawòl la, nou santi nou pa ta ale. Nou santi nou ta rete la. Nou santi nou ta fokis. Vwala poukisa nou dwe mete pawòl sa a an pratik nan lavi nou. E twazyèmman, pawòl la, li se fondman verite. La parole, li se le fondement de la vérité. Bondye pa janm di anyen pou l pa fè. Se la vérité. E an dènye lye, la parole, au commencement était la parole, et la parole était Dieu. Donk, se la, se Jésus, se Jésus ki menm. Ann met Jezi nan lavi nou. An nou imite pawòl la pou n ka konn Jezi pi byen. E lè n konn Jezi pi byen, n ap imite li. Ke gen moun la, ke pa gen moun la, nan konduit nou, nan konpòteman nou, nan atitid nou yo, nan mès nou yo, nan apwòch nou yo, n ap sanble Jezi tout bon vre. Ke Bondye beni nou. Pawòl ou se lanp k ap klere pye. An nou kanpe. Ou se limyè sou wout mwen. Chante pawòl. Pawòl ou se lanp k ap klere pye. Ou se limyè sou. Èske w ka di sa yon dènye fwa? Chante pawòl. Pawòl la. Ou se lanp k ap klere pye. Ou se limyè sou wout mwen. Chante pawòl. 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 Ou se lanp k ap klere pye, ou se limyè. limyè sou wout mwen. Nou prale remèsye le Senyè pou matine sa. Yon matine de grande bénédiction. Dabò, ou prale devan Senyè avèk la famille Aristène, Jean Wilson, le messager de ce matin. Nou pral di Senyè de jour en jour pou l kontinye apwovizyone l. Chak fwa l kanpe, ebyen pou l beni pèp Bondye. Nou pral priye tou pou chak moun ki te patisipe nan kilt sa maten. Priye pou nou, priye pou lektris nou, e priye pou prezantatè nou, frè Molière, pastè nou, epi chak moun maten an ki te kontribye pou kilt sa te kab yon reyisit. Ann al devan Senyè a. Seigneur éternel notre Dieu. Nou beni non w, Senyè, an se dezyèm dimanch di mwa de novanm. Nou menm nan lòm nou, nou pa t konnen kòman matine sa t ap ye. E nan gras ou, nan lanmou w gen pou nou, ou te fè tout pwovizyon kil fo pou ke sèvis sa, kilt sa maten an te ka sa l ye a. Nou remèsye w, o Dye, ebyen pou predikatè nou, Senyè, ki sot prezante le kerygma biblique, les enseignements de ta sainte parole. Mèsi pou la fason don ou te itilize li. Mèsi dèske w te travèse li, Senyè, pou te fè l konnen nou dwe demere konstaman dans la parole de Dieu. Amen. Paske lè n chita nan pawòl la, lè sa n ap efikas, n ap efisyan, n ap pwisan, n ap ankò vrèman gen onksyon. Non sèlman n ap kapab efisyan pou tèt nou, efikas pou tèt nou, men n ap kapab pataje pawòl la avèk lòt yo lè yo nan detrès, lè yo nan difikilte. Lè lavi a vle pote ale, lè yo pa konn si pou yo monte, si pou yo desann. C'est la parole. C'est la parole de l'établissement. C'est la parole, Seigneur Dieu trois fois saint, qui reste, Seigneur Dieu trois fois saint. Tanpri, fè gras, Seigneur, a nou menm, mon Dieu. Nan minit sa, Seigneur, ou vini priye, ou pa gen tankou, ou pa gen paso. Et chacun de nous, Seigneur, qui va faire le pas là, Seigneur, que le pas nous, Seigneur, pa depann de nou. Men sa ki pral pran machin, sa ki prale a pye, sa k ap travèse lari, ke n ap mande w, Senyè, akonpaye nou, Senyè, ke nou chak, Senyè, ke n ap mande w pou nou chak moun ki la fè efò. Pawòl la fè lajwa kè, l ap fè delis. Paske di, ou di, fais de l'Éternel tes délices. Il te donnera ce que nous di, recommande ton sort à l'Éternel, mets en lui ta confiance, il agira. E twazyèm rezon, Senyè, lè nou fè pawòl la konfyans, lè nou demere nan pawòl la, alelouya, n ap kapab arive, ebyen, pwisan. E dènyè pawòl, lòske nou demere nan pawòl la, nou aksepte w kòm sovè e mèt nou, ebyen, lè sa a, n ap kapab reyèlman reprezante w, Senyè. Beni sèvitè nou. Beni chak moun ki te patisipe nan kilt sa, Senyè. Lektè nou, lektris nou, chak moun ki te fè yon priyè. E nou remèt frè, Senyè, mete an ond nou, le frè Anderson, Senyè. E nou mande w va beni li. Beni li, Senyè, an abondans. E chak grenn moun ki te vin la, vizitè nou, vizitèz nou, Senyè. E nou mande w va fè de grann choz pou nou. Amèn. Fè sa pou nou. O non de Jezi. Nou ta priye. Mèsi, Pè. Amen. Ann di ansanm, mèsi pou pawòl ou, Senyè. Mèsi pou pawòl ou, Senyè. Mèsi pou pawòl ou, Senyè. Béni soit l'Éternel. Toujou rete byen dispoze pandan ke n ap sede plas la, pastè Michel. Bondye beni w. Avan benediksyon, n ap mande w pou lapriyè pou yon byenneme, ki se sè André Rose. André Rose. Nou pral nan yon delegasyon ki pral deplase la dan limedya. Nou pral nan yon konba. Sè Michelet w ladan, paske Bondye revele ke w ladan. Donk nou pral kay sè André Rose, paske l nan yon veritab konba, fanmi an nan yon konba. Ou menm pandan w lakay ou, lapriyè pou yo, pandan n ap envite frè Maten, k ap pwononse dènye, k ap pwononse les mots de bénédiction, ou menm, pran jenou pou sè André Rose, paske se yon gwo sòlda li ye, anndan legliz la. Beni nou frè. Romains 8 premye, il n'y a donc maintenant aucune condamnation ceux qui sont en Jésus-Christ. Nou reklame gras Papa Bondye. Lanmou Pitit la Jezi, sajès Sentespri a, swa demè nan chaken de nou. Pa non sèlman pou moman sa, pou toutan e pou tout letènite an letènite. Ale an pè, ke Dye vou benise. Bondye beni. Bon dimanch nan non Senyè. Bondye beni. Mèsi. Pataje. Pataje. Bon dimanch. Bondye ba nou gras. Pwoteje w, pwoteje fanmi w. Bon dimanch. Homme de Dieu, bon dimanche. Bondye beni, Bondye beni, Bondye beni. Kenbe la, kenbe la.